preche. Kounye a la, petèt ou ka anvi voye yon wòch sou mwen. Ou ka anvi voye yon wòch sou mwen, se Bondye ki di l li ka preche. Se Bondye ki di l. Li di m potko fin preche. E anpil moun revele vre m potko fin preche. Li di m oke, pastè, Bondye di, se pa mwen li di non, li di si se mwen Bondye te di, Bondye t ap di, Doktè José ou poko fin preche. Li di m predikatè a poko fin preche. Sa vle di, mwen menm demen si Dye vle m pral ale. Li di mwen pou fè toujou, m goumen avè l pandan tout jounen an. Jiskaprezan m chita la, nou poko fin konkli. Men, men temwen yo la. M rele evanjelis doktè sèvitè la, nou diskite, nou goumen, nou pale. M di mwen menm, m p ap vin bat pou m vin pann tèt mwen la. Paske m konnen gen moun la se pou doktè José yo vin la. A m pa gen moun avè m la non. Gwo chans sa m pran la. Se Bondye ki fè m pran gwo chans sa. Kounye a moun ki vle tande Bondye se pou tande Bondye. A leve men w di Jezi m konte sou ou aswè a. Moun ki vin gade doktè a, gade doktè a. E si pa madanm menm ka mete nan mitan la pou gade byen gade. Epi moun k ap tande Jezi, tande sa Bondye ap di w aswè a. Leve men w di Jezi mwen renmen w. Di Jezi m apresye w. Ebyen Pak ou a fèt. Jezi vini. Li fè tout sa li te gen pou li fè nan dènye pawòl li bay di sou latè. Nan Ak premye 2 vèsè 8 dènye pawòl. Li di lè Sentespri a va vin sou nou, n a resevwa yon pouvwa. N a temwen m an Jerizalèm, an Jide, an Samari, e jiska lekstremite de latè. Apre sa, li monte nan syèl. Pandan tout mesye ap gade l, epi yon zanj Bondye parèt, li di, Ey, moun Galile, moun sa n ap gade a la lwen k monte a, li gen pou l retounen ankò. Jezi gentan fè pwofesi a. Li te di mesye yo mèt tann Sentespri a k ap vini kòm yon konsolatè. E Jezi monte, li fè 40 jou, l vin resisite. Alò, li fin mouri, resisite. Li fè 40 jou ak disip yo, y ap wè l. Toma pa t vle kwè, li monte, li montre yo mak klou a. Epi, li fin fè 40 jou avèk yo. Epi apre sa, li monte. 40, epi sou 40 jou a li moute, epi li fè 10 jou, li fin moute. 40 plis 10 fè 50. Senkantèn, 50, 50 vle di Pannkòt, senkantèn vle di Pannkòt. Epi lè jou de la Pannkòt, mesye yo te pè lè Jwif, lè Sadiseyen, lè Sanedren ki te kont Jezikri. Mentnan, nèg yo te pè, Pyè, tout nèg te pè. E nèg yo tèlman te pè, se medam yo ki te oblije al nan tonbo a, al nan kav la, kote yo antere Jezi a, pou yo te jis jwenn zanj lan ki di yo, moun n ap chache a la, li pa pami mò yo a. Sa vle di tout moun ki di fanm pa ka preche, fanm pa ka adore a, ou nan manti, paske menm nèg yo te pè. Se lè mesye dam yo al di mesye yo men sa k pase. Epi lè Pyè fin tande nouvèl la, se lè sa Pyè ap leve kouri. Jan Pyè antre sou moun. Jan Pyè entèlijan. Se kounye a Pyè ap vini. Yo di kounye a, gade non, pandan Jezikri fin nan voye Sentespri a, nèg yo te pè. Epi nèg yo tande yon kay la ap souke. Pou gras la m ap vini la, sou gras la m ap vini. Yo di, nèg yo tande kay la ap souke. Epi nèg yo wè gon ang dife k ap tonbe sou tèt yo chak. Epi nèg yo ranpli de pisans. Nèg ki te kache yo menm, Pyè pran lari pou li. Epi Pyè kòmanse pre. Yo di konsa, lè alò senbòl Sentespri a, alò dife a se senbòl Sentespri a, alò Sentespri a pran senbòl dife a. Yo di lè dife sanble yon kote, gen 3 remak li fè. Li klere kote a, li chofe kote a, e li brile kote a. A! Sa vle di lè yon moun aksepte Jezikri, tout kote w pase w klere. Ou gon dife anndan w. Konbyen moun ki kwè gon dife anndan w? Frape men w di m gon dife anndan m. Dyab pa ka manje m, gon dife anndan m. Kote m pase, se dife. Kote m ap mache, se dife. Leve men w kriye dife o non de Jezi. Dezyèm remak dife a fè. Li brile kote a. Ebyen depi ou vin aksepte Jezikri, se pou tout vye bagay mal yo, tout vye defo yo boule. E tanzantan w ap vin pi, e menm jan w te gon lò ki pa te ba yo bay dife jiskaske li vin nan nivo l. Amen. Konbyen moun ki dakò Bondye ba w dife la? Twazyèm remak dife a fè, Li chofe kote a. Sa vle di lè yon moun konvèti, se pou cho. Se pou gen apeti espirityèl. Se pa moun k ap adore Bondye k ap sonje manje lakay non. Gen moun ou wè k ap adore Bondye, menm sant Bondye ou pa jwenn sou li. A, m pa gen moun avè m la non. Gen moun ap adore Bondye, li pa gen gras Bondye a menm. Sa vle di yon tou mòlòlò, yon kretyen bourèt. Ou konn sa k rele bourèt la? Bourèt p ap mache san moun pa pouse l. A, m pa gen moun non, m pa gen moun. Kretyen bourèt. Donk, sa vle di, y ap mache, donk, sou kretyen moun. A, m gon bèt ki anmède m. O non de Jezi. Satan pèdi batay. O non de Jezi. Li pèdi batay. Wi, wi, pran l, pran l menm. Sòlda w ye. Leve men w kriye alelouya. Nan pwoblèm ou ye a. Fò w te sispann kriye e tande vwa Bondye k ap pale. Pa konn konbyen sòlda anba zye w ki tonbe, men lame syèl la pa jamè echwe. Solèy ka kouche, men lalin pa leve. Si l pa leve, menm zetwal y ap gide. Solèy ka kouche, men lalin pa leve. Menm zetwal y ap gide. Mèt lavi a. Pandan Sentespri a ranpli mesye yo, nèg yo kanpe, yo kòmanse preche. 3000 moun vin a la repantans. Epi yo di legliz la inogire. Yo di peryòd de gras la kòmanse. A, m pa gen moun avè m la non. Peryòd de gras la kòmanse. Epi depi lè sa, nou nan peryòd de gras la. E sa m te di w, peryòd sa se yon peryòd de mizèrikòd. Yon peryòd konpasyon. Yon peryòd venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés. Ah, peryòd sa vini jan w ye a. E sa m te pran youn nan vèsè Ak 17 vèsè 30, Dieu sans tenir compte des nuances annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils à se repentir. Donk sa vle di Bondye pa gade sou eta w, ni konbyen krim ou fè, ni konbyen aksyon mal ou fè. Donk l ap rele w pandan peryòd gras la. Tande sa tout moun k ap tande m la. Apre peryòd gras la fini, yo di mizèrikòd Bondye fini. O, ban m redi sa m di ankò. Apre peryòd gras sa nou ye ladan l nan sizyèm dispansasyon, nan sizyèm epòk sa, depi peryòd sa fini, mizèrikòd Bondye bout. Peryòd Bondye a non, sa fini. Tande! Kilè peryòd sa fini? Nou pa konnen. Paske Jezi di, l ap vini tankou yon volè. Li di pa gen moun sou latè ki konn bagay sa, e sèl Papa l nan syèl la ki konnen. Ebyen, Jezi Kri, ki pa menm konnen, sa vle di lè w di sèlman peryòd sa pral fini. Nan 1 Tesalonisyen chapitre 4 vèsè 16, li di lè son twonpèt la va sone, kisa k gen? Les morts en Christ, ban m yon ti nan mikwo a la, resisite premyèman, et nous les vivants qui sommes restés, nous serons transfòmés pou n al rankontre Jezi ki kote? Nan lèzè. Oh, tande, tande, tande. Les morts en Christ. Ah, les morts en Christ. Sa vle di moun ki aksepte Jezikri ap resisite kisa? Premyèman. E nou menm ki vivan toujou, sa n ap fè? N ap transfòme moun ki nan Kris yo, wi, pou n al rankontre Jezi dan lèzè. Alò, nou pa prale anvan lòt moun ki te mouri yo, non. Ansanm nou prale. E lòt mò yo? Ah! E moun ki pou te ki te mouri nan dyab? E moun ki pou te pa aksepte Jezikri a? Alelouya! E moun ki t ap fè jwèt, ki t ap fè blag, ki t ap moke moun, ki t masonlòj, moun k ap fè dezòd nan peyi a. E senatè e depite yo ki pa kwè nan Jezikri yo. E nèg ki swadizan di yo filozòf, yo doktè, kèlkeswa jan yo ye a, yo pa vle kwè nan Jezi sa a. Moun ki mouri nan tafya, tankou papa m ki mouri nan tafya. Moun ki mouri nan fimen, moun ki mouri nan tout bagay ki mal, moun k ap mache moute desann. M ap di w sa, yo di konsa lè mò an Kris yo fin resisite, yo moute nan syèl, yo di nan bagay fè wout nou, legliz la kite latè. E m ap di w bagay la, tout dezòd ou wè ki gen nan peyi a, se paske legliz la la toujou. Tout tan legliz la la, moun ka fè sa yo vle. Men depi legliz la kite latè, latè antre. Yo di yon segonn legliz la kite latè, la grande tribulation kòmanse. Grande tribulation pa lanfè non. Se pa lanfè a sa. Gran tribilasyon, legliz pap la, Satan k ap dirije. M ap chache lanmò. M ap gade moun k ap kale kò yo. M ap gade nèg k ap mache touye moun nan peyi a. Nèg zam nan men. E m ap di nou sa, mesye k ap tande m. M panse lemonn ap tande m la. Tout sa w fè sou latè, Bondye ap pran nòt, w ap peye. Ou mèt tann, l ap tounen sou ou. Politisyen k ap tande m la, ou te konnen se bon w fin ben, fè moun soufri, l ap tounen sou ou. E m ap di w sa, bonòm yo, tout moun ki pa t kwè, wè mwen menm, tout moun ki pa t kwè Ayiti ap restore, Gade non, ou mèt jodi a, ou mèt detounen w. Ayiti ap restore kanmenm. Ban m tou di nou sa. Toutotan w soufri anpil, benediksyon anpil. A, m pa gen moun avè m la. Ou pa wè istwa Izrayèl tèt koupe avèk nou Ayiti. Poukisa yo rele Izrayèl jwif? Yo di se yon mo jouman jwif freyen. Se yon non jouman yo te ba yo. A, m pa gen moun avè m la non. Ki vle di moun k ap mache nan peyi moun. Hey! Sa vle di yo t ap fè moute desann, yo ann Ejip, yo kote sa, yo tout kote y ap mache moute desann, y ap pase mizè, y ap fè yo fè brik, y ap fè yo pase tray. Men ban m di w sa se yon nasyon ki bèl. Bondye pase avè yo kanmenm. Menm si w Ayiti jan n ap pran imilyasyon nan men moun. Ou pa mwen menm, m Ozetazini m kite n. Paske m gon siy Bondye ban mwen. Ah, m pa gen moun avè m la non. M pa sezi, m pa sezi, m tande peyi pa bon, moun pa ka wè, moun pa ka monte desann. Kouwè la m kite Ozetazini tout bèl bagay, m kite bèl kabann, m kite tout bagay mwen, m vin ak fanmiy mwen, m vin viv Ayiti. Paske m santi gon espwa nan Bondye, Bondye gon bagay li pral fè avèk Ayiti kanmenm. Ou pa tout politisyen. Gade yon siy non. Oh Bondye ou fidèl vre leve men w anlè si w moun vrè Bondye fidèl. Ok m pa konn si w branche. Haa moun anm yo ou wè aswè a la tout moun ki te konn ap fè mal foure dwèt nan je moun sispann depi aswè a. Paske li pral tounen sou ou talè konsa. E kon lè w ap anvi kouri w ap anvi ou pa gen kote w ap prale. Haa leve men w non pou Ayiti leve men w pou Ayiti. Leve men w rele Jezi rele Jezi rele Jezi. E m ap di w sa, tout moun ki moun Bondye rete sou, rete rete nan Bondye. Rete sou ray la. Gon bagay Bondye pral fè Ayiti. Priyè nou yo pa ka anven. Adorasyon nou yo pa ka anven. Tout nèg k t ap fè peyi a mal la se dyab yo te genyen. Se dyab yo leve nan palman an. Se sonde yo t ap sonde pwen nan palman yo, nan chanm depite, nan chanm senatè, tout nèg ap sonde pwen, tout nèg gen degre, tout nèg ap bay moun lamen. M ap di w sa genlè mesye, dyab sa yo pral fè nou kriye. Se dyab ki vin achte zam bay moun. Mesye, mesye, ann ale mesye, sa se dyab ye. Bon, rèy nou pral fini. Frape men w di rèy nou pral fini. Rèy yo pral fini. Rèy, rèy, rèy nèg sa yo pral fini. Bon, an nou fon lojik, an nou fon lojik moun anm yo. An nou fon lojik. Bon, kòman fè? Kòman fè? Lè yon moun, se pa dyab, se dyab ki gen sou li, pou yon moun ale, pou w kenbe kò yon moun, w ap peze l. Pou w kenbe ou rache ak manchèt, ti la Latibonit la, Latibonit la, mwen nèg la ap kanpe tout devan mwen, ya, ya, l ap mande padon, li met ajenou. Sa se yon dyab ki sou moun nan. Mesye, dyab fè nou mal. Se dyab nou leve nan peyi a twòp wi. Ki bay toujou wè li ye a. Mwen m fè 14 an ladan l. M wè dyab fè moun mal. M wè timoun yo dejwe devan m. M wè moun yo manje devan m. M wè moun yo leve devan m. Gade non, gade non, m konn akonpanye moun kòm chantè oubyen sa k rele sanba nan bann yo. Gade non, nou konn ay rele bon kounya la. Ou wè tèlman, nèg yo tèlman ranje misik la. Chak moman gen nivo yo. Ou wè menm jan ou wè lasyans ap envante yon kalite bagay, nèg yo ap envante kèk bagay. Lontan lè m ale devan bawon pou al retire yon moun, fò nou pase devan bawon pou nou mande pasaj. Pou nou rive sou tonm nan oubyen kav la oubyen kote yo antere li nan tè a. Lè epi pou nou fè vèvè, pou nou entèpele moun nan, pou nou rele epi vini. Lè li moute pou nou bay de yon kalòt bla. Pou nan de bò zòrèy li, pou nou retire fòs la sou li, paske gen mò k konn batay avè w, gen mò k bandi wi. Bon, tankou jan se di, si li mouri la, l ap gou may moun nan. Sa se yon bandi legal. Yo pa ka konnen. Leve men kriye alelouya. Ou konprann? Kounye a, nèg yo tèlman fè misik paske gen fanmi ki konn al veye malfektè nan simityè. Kounye a nèg yo tèlman fondè ke kounye a, si moun nan mouri Gonayiv, malfektè a Wanament, li ka fè yon entèpelasyon, li rale zonbi a. Li rale li fè li vin jwenn li. Nèg yo chache mistik, nou menm kretyen yo tout ap chache degre nan Bondye toujou. E banm di w, Bondye pap janm kite nou pi ba. Banm di w sa, si w pat konn sa, Banm tou di w sa, se konnen w pa konnen ki pisans ou gen anndan w. Se pa de degre k fèt dèyè do, men Bondye ap defann nou. Gen bagay Bondye ap fè dèyè, gen bagay y ap fè dèyè nou, nou pa menm konnen. N ap dòmi, n ap wonfle, n ap monte desann, nou sou machin, yo ranje, yo ranje aksidan moto a, yo ranje aksidan machin nan, yo ranje pou nou tonbe, yo ranje menm bale w ap bale, pandan w ap pase mòp la, yo ranje pou pye w glise. Men Letènèl, c'est pour nous un refuge et un appui secours qui ne manque jamais de la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre bouleverse. Hey, mon ami, on sa. Bondye pa gen limit, tande. Li omnisyan, li konn tout bagay. Li omnipotan, li ka fè tout bagay. Li omniprezan, li prezan tout kote. Kote y ap rele w la, Jezi gentan parèt la. Yo rele w nan simityè, se Jezi ki parèt. Fèmen rapid wi pou mwen. Ay, gade non, m sonje yon men, m sonje yon lè, pandan m ap fè yon degre kont yon legliz. Sa k pase? Sa k pase? Nou kite Gwo Mòn. Nou rete Gwo Mòn. Papa m te fè yon kouzen m malad. Pandan li fè kouzen m nan malad la, epi fanmi nay nan t ap tounant. Epi lè yo vini, yo di se papa m k ap touye kouzen m nan. Epi fanmi nan met ansanm pou yo koupe tèt li. Nan zòn andeyò. Mwen, m renmen pale klè pou moun ka poze kesyon. On zòn yo rele Moulen. Moulen an setyèm seksyon, ki gen yon pakèt kann. Se pa de moun yo touye pou fè w ap chaye kann. Fò w pot siwo. Fò w tounen milèt pote mango. Gade non mon direktè ki te direktè lise Gwo Mòn nan. Misye mouri. Gen moun gwo lajounen, yo wè misye ap moute pila. Li fin antere wi. L ap moute pilèt pou l al chaye yanm. A tout konesans lan, a tout filozofi a, a tout retozòf la, a tout segondzòf la, a pa gen moun avè m la non. Se pa meprize m meprize entèlektyèl, men pandan w entèlektyèl la fò w gen Jezi a tou. Paske dyab pa pè lagramè fransè an ansanm de règ a swiv pou pale, ekri kòrèkteman le fransè. Men gade non, men dyab pè Dye a pou nou en refij. Ah! Dyab pè lapawòl. Ban m di w sa non. Gade non, alelouya. Dyab pè lapriyè. Depi w ap priye la, dyab ap kouri lwen. Si yon fanmi pa te pèdi batay, se priye pou priye. Lè y ap pale w mal, se priye pou priye. Lè y ap imilye w, se priye pou priye. Lè y ap fè w pase mizè, se priye pou priye. Se pa poze moun kesyon, al chache sa yo di sou ou. Lè w chache sa yo di sou ou, gade non, se li p ap fè w byen, ou p ap ka dòmi paske w anmède kò w twòp. Mwen m ap di nou sa, lè yo pale moun Bondye mal, se site w site Bondye. Ou pa wè pandan Etyèn ap pran kout wòch, pandan Etyèn ap pran kout wòch, yo di nan tout kò Bib la, yo di Jezi chita. Men lè lanmò Etyèn, yo di Jezi kanpe pou l resevwa Etyèn. Ah! Sa vle di Bondye konn kanpe lè y ap fè w kriye. Ah! Bondye ap kanpe pou ou lè y ap pase w, y ap fè w pase mizè. Leve men w di Jezi men mwen, frape men w di Jezi men mwen aswè. Ay, pandan y ap fè, li fin fè kouzen m nan, mal anpi moun yo konn sa. Epi yo mare papa m. Papa m fè nenpòt 2 mwa nan rache. Bon, poukisa yon moun chwazi fè mal? Ban m di w. Lòt jou m ap di nèg yo sa. M ap di nèg yo sa nan kwazad Sen Michèl. M di, lè w nèg bandi, m ap fini wi. Ou p ap janm ka viv liks. Ou mèt gen 50 000 dola. Ou toujou gen yon pè anndan w. Kounye a, ou pa ka pran machin menm jan ak pastè Roberto la pou al mache, pou al nan plaj, pou al kale kò. Ah, m pa gen moun, ou pa lib. Ban m fè yon lojik ankò. Ou gen 100 000 dola nan raje ou rete avè l. Oh, mezanmi, gade, ban m fè bandi yo tande sa m ap di a la. Ban m fè yo konprann. Ou pi ato gon vye zam nan men ki koute nenpòt 50, 60 000 dola. Ou pa ka manje. Kounye a, Yo di m, mwen m konprann sa, lè yo touye moun, paske papa m konn esplike sa, chak moun li touye, nanm moun nan mache dèyè l. Chak san w fè koule. W ap wè tout nèg ki touye moun, w ap wè li fimen anpil, li bwè kleren anpil. Oubyen, kòman yo rele sa? Li bwè Florida. Poutèt li pa janm klè, paske ou pa ka fouti dòmi non. Depi w patisipe nan touye moun, monte touye moun, ou pa ka fouti dòmi non. Fò w ap bwè toutan fimen. Jiskaske ou wè kò w mòl, anpi ou ka fè yon ti dòmi. Men nanm moun nan ap mache dèyè w. Kounye a tout moun ou tire, tout moun ou bay kout kouto, tout moun ou rache, kounye a li nan kò w. Tout moun ou bay kout bou, ou mèt tann ou pral mouri tou. Swiv byen pou w wè. Tout bandi de non, tout bandi de non, ou pa wè yo tout mouri. Tanzantan yonn lòt ap tonbe. Kounye a ou menm k ap vin dèyè, ou ta fè yon sispann. Ah, make moun avè m nan, fòk moun yo pa wè. Bon, gen nèg men depi yo tande yo pale de li, se kouri pou kouri. M pa gen nèg Latibonit la, depi ou tande pale de yo la, tout nèg, tout moun ap tranble. Kote yo? Yo anba tè wi. Poukisa moun ap chwazi fè mal? Mal la ap tounen sou ou kanmenm. Mèt 15 an pase l ap vin sou ou. L ap vin. Kounye a pou chape paske se pa fòt moun yo. Doktè José te di sa, moun k ap fè bagay ki mal la se pa fòt li, se paske gen yon lòt fòs k ap pou. Kounye a, pou fòs sa pa pouse w, pa pou gen Jezi a depi aswè a. Ba Jezi la. Kounye a, pandan papa m fin fè kouzen m malad, papa m fè 2 mwa anba raje. Lè wè bagay la pa bon pou li, bagay la kòmanse frèt, nan rete Gonayiv. Moun ki konn Gonayiv, moun ki te Kafou Tilèn, epi nou desann nan bòdè, nan rete prèske anba fòs, byen ak 5. Moun nan yo pandan nou ret la 2, 3 mwa, nou fèmen yon kay, nou kite gran lakou nou genyen an. Papa m pran tout timoun yo, n al rete. Moun nan yo malgre sa, wi Ayisyen, tan Ayisyen renmen dyab wi. Malgre papa m, yo te konnen nan mawon, yo te konnen nan fè moun mal. Moun ap sot tout kote pou vin lakay li. Moun toujou ap vin chache vin fè limyè. On ti tan, nan 2 mwa nou fin nan fèmen kay la. Gen 2 moun ki entène lakay la. Lè m di entène, e moun ki te malad, yo mennen yo bay papa m pou trete. Lè m gade m wè toule 2 moun yo mouri anndan badji a. Ou konnen lè moun mouri anndan yon badji ongan, se pisans ou pèdi. Kounye a an kachèt nan nwit, papa m rele fanmiy mò yo vin pran yo pou moun pa konnen. Kounye a papa m di sa k pase, sa pa janm konn fèt. Lè m te gwo mòn, sa pa janm konn fèt. Kòman fè moun fè mouri anndan? Epi papa m fè yon seremoni. Epi gon demon ki moute, demon an di, se pozisyon nou rete a k pa bon pou nou. A nou mande pou ki rezon pozisyon an pa bon, li di katye pou nou rete a pa bon pou nou. Demon konn sikile, k ap fè degre yo, k ap rale moun nan, oubyen k ap pwoteje moun nan, li pa ka stop nan zòn nou. Nou mande rezon. Li di nou, se twòp lapriyè ki gen nan zòn sa. Kounye a, e nou menm, e nou menm, distans nou ye a, nou pa gen yon legliz ki pre nou, twò twò pre nou. Kounye a, sa nou panse, nou di, nou pa gen twòp vwazinaj nou wè k ap fè bri ni priye. Men, kote nou ye a, lè w janbe nou pa anndan Bòn Andre, e ou gon ti espas pou rive sou wout Kasolèy, epi gon legliz, ou jwenn lè w fin gen kafou katriyèm, ou jwenn on premye legliz, ou jwenn on disko, bon, nèg ki nèg Gonayiv yo konn bagay sa byen, epi nou gon legliz ki bèl distans nou, men lè latè frèt, lè latè frèt, lè y ap fè vèy de nwi, nou tande chante yo kote nou rete a nan vwazinaj la. Kounye a, papa m pa gade de vwazinaj ki bò kote li ki ka priye, ki ka fè fòs la pa ka aji. Men, literalman, li panse avèk legliz la ki prèske anfas li nan lòt bò a. Kounye a, e li menm l atake. Men pou mwen menm, pou mwen menm, lè m vin konprann levanjil, ou ka se alantou nou an, gon grenn moun anvan li dòmi, li leve men anlè, li di, Senyè, pran kontwòl zòn nan. A, bon, moun yo, se pa de moun nou sove, nou pa konnen non. Bon, m di w, lè yon moun ap pale levanjil mal, se kòm m pa ka kale w, m t ap kale w. Se akoz de levanjil ki fè w ap viv, wi, menm si w pa konvèti. Paske yon òm de Dye, yon sèvant Bondye ki nan yon zòn, zòn nan pwote. Kounye a, rapid, papa m di konsa, yon jou jedi, n ap fè yon gwo entèpelasyon kont legliz la. Epi papa m reyini, ou konnen, li te nan vodouyizan, Li te nan zantray, ou konn sa ki nan zantray la? Li nan zantray gwo mòn. Gwo mòn nan menm se basen zantray la. Zantray Masonlòj. Latibonit lan menm. Epi mentnan, pandan li reyini plizyè oungan, nèg ki sot Sen Michèl, nèg ki sot ki kote menm, kote ki an komin sa rele ankò, m bliye non. E Lestè, e kote, non, kote, Machan Desalin. Pandan yo reyini, mwen menm la, m sou tanbou a, m ap frape. Kounye a, e sa k bèl la, gen plizyè mwa moun pa fin travay. Paske demon konn rale moun. Paske se nou nèf timoun yo, se sou kont. Se yon moun ki pou vin fè limyè pou nou manje. Sou kont demon nou ye. Moun pa fin travay ankò, e pa gen manje. E papa m gen plizyè fanm. Nou pran wi. Mentnan, yon ti tan, pandan nou reyini, men se yon dat rara, dat Pak. Epi mentnan, nou reyini pou n al fè yon gwo entèpelasyon. Epi pandan, bon, pandan yo, nou reyini, tout ongan yo, kwa nou di n ap chofe yon degre, n ap fè yon entèpelasyon pou nou kraze legliz la. Kraze legliz la, se pa kraze tòl, kraze mi, non. Men fè entèpelasyon antre nan mitan moun yo pou met divizyon. A, se pa kouri soti deyò, non. Depi kè nou pa ansanm, depi kraze sa, ou wè gen parès, ou ka wè nan gwoup la la, epi moun, gon moun ki di yon vye koze, zen pete. Kounye a menm si nou anpil men nou pa gen pisans. A, m pa gen moun avè m la non. Depi kè nou pa ansanm, depi kè nou pa ansanm, pa gen efè k ka fèt nan kan dyab la. Pa gen enpak ki ka fèt. Sa vle di se kraze a, se pa kraze tòl. Men mete divizyon, moun ap joure, moun ap fè zen, zen tout jounen nan telefòn, koze. Epi gade non dyab la jwenn kote pou l ouvè kò l. Epi mentnan, nou di n ap fè. Wi. Kounye a, pandan m chita sou tanbou a, epi plizyè bòkò, n ap bat tanbou, n ap chofe, epi lè nou rive lè a pou n fè entèpelasyon an. Pandan m chita sou gwo manman tanbou a, enben gon nèg k ap bat ti gonde a bò kote m nan bò dwat mwen. Epi gon sanba, on lòt nèg, paske m ap bat tanbou a gen plizyè sanba, gon lòt sanba k ap mennen chante a. Men nèg k ap bat ti gonde bò kote m nan, li gen sanba. Yo pa byen avè l, yo te gen diskisyon byen lontan nan lari pou fanm. Pou fanm. Nèg yo te gen diskisyon yo, men yo vin nan vodou a, tout nèg ap veye nèg. Se sèl nan vodou moun pa fè moun konfyans. Nan dyab moun pa fè moun konfyans. Gen nèg atè li parèt la, li parèt, li mete do l nan yon kwen. Li mete do l nan yon kwen pou ke, pou moun pa kole sou li. Wè, nan levanjil la, nou danse, nou anbrase, pa gen moun ki ka trèt nou la, pa gen moun avè m la non. Nou pa pè leve men di, di levanjil la se yon bòn fanmi, se yon bon fanmi. Frape men pou levanjil la non. Se yon gran fanmi wi. Ah, mentnan, pandan m ap bat tanbou a, epi nou rive yon lè, epi gon boutèy wonm 5 etwal yo, chak nèg ap bwè yon kou. Chak nèg ap bwè yon kou. Kounye a nou pase, paske se yon sèl boutèy, chak nèg ap pase bay boutèy la. Lè boutèy la rive sou Sanba, kote l kanpe a, lè l fin bwè, li pa ka pa remèt e zanmi k ap bat tanbou bò kote m nan. Paske kote l kanpe a, men misye fè espre menm. Li pran boutèy la, li gagare l nan bouch li. Sa vle di, li plen bò de bò bouch li. Epi lòt patnè ap gade l paske li konnen yo pa byen. Men misye tounen boutèy la, tounen kleren li te nan bouch li la, li tounen nan boutèy la ankò. Yo de dènye nèg k ap fin bwè. Kounye a, pandan nèg yo ap nou fè silans n ap bwè a, mwen tande legliz la lòt bò ap chante. M pa janm bliye sa y ap chante 205 fransè. Ô toi qui donnes la vie à tes bien-cheveux bonsoir, viens te à l'heure de douce du soir. Amen. Comme ça c'est. Amen. Amen. Mon être entier, mon être entier te réclame. Tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin de toi. Viens te pencher, viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin. Viens te te pencher, viens te pencher sur. Sèl pawòl sa l ap di, wi. Elle a tant besoin de toi. Viens te pencher sur mon âme. Elle a. Moun y ap bwè kantik la. Moun y ap souse kantik la. Moun y ap blende kantik la. Mwen menm, yo kenbe sèl sa. Viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin de toi. Aïe, viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin. Viens te pencher, viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin de toi. Oh, viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin. Y ap chante lòt bò a, nou menm n ap fè diskisyon. Pandan patnè a fin pran kleren, li met nan bouch li, nou tande legliz la lòt bò a, nou tande legliz la lòt bò a. Frè a remèt zanmi ki bò kote m k ap bat tanbou a. Li di, men, bwè non. Misye gade misye, li di, ou fin krache nan boutèy, pa fin ban m bwè rès ou. Epi, kwa menm, nèg k ap mennen chante a, misye bit gason, misye gwo nèg, misye gentan konnen nèg sa se yon nèg l ap pase nan betiz paske li konnen misye pa ka goumen avè l. Li di m ba w yon kleren pou w bwè, bwè l. Lè m gade, nèg ki te chita, nèg ki te chita, ki di w ap krache nan boutèy la, li leve, li pouse misye yon gagann, bam! Li fè bak. Tounen, li tounen, boutèy la nan men l, kenbe l nan kou. Li gade nèg la, kout boutèy nan mitan tèt li, bam! Nèg la tonbe atè, l ap bay san. Li tonbe atè, l ap bay san. Kounye a, ni moun ki te gen lwa vodou, lwa kòken, lwa vòlè. Kounye a, ban m ba w koze. Nèg ki tonbe atè a, te gen moun deyò, te gen moun anndan. Te gen moun anndan, te gen moun deyò. Zanmi ki tonbe atè a, li te gen yon zanmi ki te vin avè l nan vodou a. Li te deyò. Lè li tande bri a diskisyon anndan, moun goumen, k ap kenbe lòt nèg, nèg ki wè se pou granmesi, lòt la bay lòt la kou a, nèg ap tire kout pwen. Misye antre, lè li rive, li wè se zanmi l nan atè a. Lòt nèg ki bay frè a kout boutèy la, li pa kouri. Rès jwi boutèy la ret nan men l, li di, m jwenn avè w, li souri. Li di, m jwenn avè w jodi a, ou anmède m twòp. Epi nèg la ap, mesye, lè w nan yon kè pa gen Jezi vre, pa gen anyen m ap fè non. Misye ap bay san, misye ap naje nan san atè a. Li di, ou jwenn, m jwenn avè w jodi a. Lè zanmi an ki te deyò antre, li wè se zanmi l ki tonbe, ki pran kout boutèy la. Li te gen yon koulin sou li. Li rale yon koulin, wap! Li gad nèg la ki te gen rès boutèy la nan men l lan. Li ba kout koulin sou zepòl, wap! Kout koulin nan li ba li a kole nan zo sa. Misye goumen koulin nan pou li soti. Nèg la plonje konsa, blou. Moun anm yo, se papa m ki te responsab vodou a. Moun ap tire wòch isit. Moun ap kouri. M wè moun ki te fè pòz kenbe lwa te pran yo. M wè moun gentan pran kouri lari. Tande! Tande! Tande kounye a! Pandan papa m, se li ki responsab vodou a, yo gentan rele lapolis. Papa m t ap danse vodou a pye atè. Pye atè. Li pran tout timoun ki pi piti yo, mwen menm li pran, li pran nou menm ki pi piti a. Nou monte yon mòn yo rele mòn Byena. N ay tonbe yon kote yo rele nan wout Basen. N ay tonbe yon kote yo rele Tibedou, ki gen yon pakèt pikan barawonn. Nan nwit wi. Nan nwit wi. Gade non, pandan n ap mache konsa, pik ap pike nou. Men tout moun ap mache, frè m yo ap mache ak papa m. Pa gen moun ki konprann sa k fèt la. Divizyon n t ap bat pou n met nan legliz la, Bondye tounen divizyon an nan mitan nou. Bondye a se yon Bondye fidèl, kanpe sou pye w. Rele Jezi, rele Jezi, rele Jezi. Divizyon, vagabon di divizyon nan mitan yo. Divizyon nan mitan malfektè yo. Divizyon nan mitan gang yo. Divizyon nan mitan gang yo. Divizyon nan mitan alelouya, politisyen yo. Divizyon nan kò dyab la. Divizyon nan mitan yo. Divizyon. Kote bon wi alelouya. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Non li se, non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, vin adore. Jezi, kè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Nan li se, nan li se Jezi, pa gen lòt non. Nan li se Jezi, vin adore. Sa se si, kè kontan.